Bonjou bonswa la fami avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Alò nou prale nan latibonit puiske nou gen de detay konsènan atak ki te fèt nan zòn bayonè, opoto puiske zòn sa yo te genyen gwo kouri jounen 26 me 2026 la. Alò pou sitiyasyon ki genyen nan Bayonè a, fòk mwen di nou ke genyen yon sitwayen ki li menm ap pale gang kokorat 100 ras mal. Men gang nan li menm li genyen anpil antèn nan anpil kote nan Gonayiv. Epi pandan l ap pale mal la, genyen yon antèn ki pral rele bandi ame yo kokorat 100 ras. Pou di ke men tèl moun ki ap pale mal. Par la suite gang nan li pral pote boure. Lè l vini nan zòn nan, sitwayen ki t ap pale mal la yo pa jwenn ni. Se konsa enfòmasyon an vin jwenn mwen. Ebyen, yo jwenn yon pwòch li, yo tire pwòch li a. Men tout a kòmanse pa yon konfli ame. Se yon konfli pou zafè tè ki genyen nan blòk lòt bò a. Nan kad konfli sila a, moun ki ap viv nan zòn nan wè yon seri de nèg kagoule ki parèt, moun yo pete kouri. Epi se konsa sitwayen an li menm, li ap pale pou, m ta kapab di kritike mesye kokorat 100 ras yo. Antèn nan vin rele kokorat 100 ras, epi nèg yo pote boure, nèg yo fè aksyon sila. E se konsa m ta kapab di sitiyasyon an li te vrèman dejenere o nivo de zòn sila a, Bayonè, zòn Opoto a. E fòk mwen di nou ke se te yon ensidan de koute dire puiske aktivite ta pral reprann rapid vit nan mache Opoto a, mache enfòmasyon ta pral veyikile sou li kòm kwa te gen gwo kouri nan mache sila. Touswit, aktivite yo ta pral reprann. Genyen de preparatif ki ap fèt o nivo de Gonayiv. De nèg ki sèmante ki di, ebyen, Gonayiv p ap tonbe. Nèg yo mèt fè sa yo fè, bandi ame yo, ebyen, Gonayiv li menm li p ap tonbe. Mèsi Danio Daniel. Fò m di nou ke anpil sitwayen ki ap viv nan Gonayiv, yo plenyen pou pasivite Leta, pou mannyè Leta ap entèveni nan pwoblèm ensekirite k ap frape peyi Dayiti. E sitwayen sa yo di tèt yo, si Leta li menm, li aplike yon seri de estrateji, gang nan l ap febli nan Latibonit, epi sa w tande a, Bwa Kale. Mesye ki nan Gonayiv yo, yo di bandi p ap kapab vin pyafe nan Gonayiv tankou jan l ap fè sa anpil kote. Men pou mesye sa yo e anpil moun ki nan popilasyon an, batay la li t ap trè senp. Lapolis t ap aplike yon seri de estrateji, sètadi les forces de l'ordre, lapolis, task force, mèsenè ki la, moun k ap manje lajan pou granmèsi. Men kisa anpil moun panse. E sa se beyaba pou lapolis paske si sitwayen lanmda a li panse men sa ki pou fèt, m pa bezwen di nou pou lapolis ki li menm gen kontwòl tèren an ki konnen kisa l kapab fè. Gen yon zòn ki rele Bigo pou antre kay Jòj. Zòn sa a, lapolis ta sipoze fè yon fiksasyon sou li. Epi lapolis ta kapab boukle Opoto ki mennen yon ti rivyè. Lapolis boukle Mapou. Li boukle Sen Michèl nan Pòl. Si li arive kontwole tout espas sa yo, li boukle yo, nou ta kapab di Gonayiv l ap rete simityè pou bandi ame. Men sa pral kontribye tou nan afeblisman gwoup gang yo. Paske pa bliye, sa ka rive ke fòs lòd yo pa vle mennen operasyon kont bandi ame, yo rantre nan yon lojik estrateji pou kapab afebli yo, e sa se t ap youn nan meyè estrateji pou te kapab afebli gwoup gang yo. E tout wout sa yo nou di la yo, se de wout gang yo yo menm yo itilize lè yo pral chache minisyon. Mwen poze tèt mwen kesyon pou m di èske lapolis li pa konnen espas sa yo? Depi lapolis li arive boukle yo, se bwa kale pou bandi ame o nivo di departeman de l'Artibonite. Men kòm lapolis li menm s on lòt bagay li vle fè, nou pa konnen kisa k ap pase. Paske lapolis te ka pa t janm mennen operasyon Epi li boukle zòn sa yo pandan anviwon yon mwa. Bandi yo p ap kapab al pran minisyon. Bandi yo p ap kapab sòti al fè sa yo vle. Ebyen sa w tande a la se pral afeblisman pou gwoup ame yo. Se menm jan alepòk ou Lucmane Delille li te ministre jistis ak sekirite piblik. Premyè konferans done pa Lucmane Delille ki te trete bandi ame yo de enègimèn, rakay e pinèz tou sa. Epi li pral mete yon estrateji an plas pou kapab afebli gwoup ame yo. Premyè estrateji se mennen yon gè d'usure fas ak bandi ame ki yo menm loje o nivo de Vilaj de Dye. Zòn boukle. Bandi nan difikilte pou soti. Moun nan popilasyon an ki ap soti, fòk yo idantifye yo byen. Sa n'a pas plu à certains bandits armés e sa sanble tou pa t fè plezi ak gouvèneman an ki te gen nan tèt li alepòk Premye minis Joseph Jouthe. E estrateji sa a, gouvèneman alepòk la li ta pral dinamite l. Estrateji sa ta pral heurte fas ak pozisyon gouvèneman an ki li menm pa t vle antre nan lojik sila. Anpil moun fè kwè ke se bandi yo ki te rele pou mande revoke Lucmane Delille. E finalman, Lucmane Delille ta pral revoke. Donk jounen jodi a la, a chak fwa Lucmane ap pale, li di men sa l te fè, epi men moun ki te bloke l antouka. E malgre tou, fòk nou di ke operasyon ap rapousib nan baz Kokorat 100 Ras. Lapolis li ap opere nan katye jeneral chèf gang Bendji nan Lakwa Peris. Lapolis Nasyonal Dayiti ansanm avèk Task Fòs yo te jounen madi 26 me 2026 lan nan fyèf gang Kokorat 100 Ras nan Lakwa Peris, komin Lestè, nan kad entansifikasyon operasyon kontre gang ame yo. Daprè divès enfòmasyon ki sikile, fòs lòd yo rive envesti katye jeneral chèf gwoup ame sila a tout moun konnen sou non Bendji. Plizyè bandi ki t ap defann espas sa a pèdi lavi yo nan echanj de tir, toujou daprè enfòmasyon sa yo. Men chif yo poko tonbe. Fòs lòd yo pwofite pou kapab pwosede ak debleyaj wout ki mennen nan baz gwoup kriminèl sila a yon mannyè pou kapab fasilite sikilasyon an nan sektè la. Ou kapab bat bravo kanmenm pou entèvansyon sila a ki fèt pou operasyon sa a ki fèt nan baz Kokorat 100 Ras. Men èske se ase? Paske jan mwen di nou an, gen yon seri de estrateji imedyatman yo mete an plas, lapolis li pase a laksyon, ebyen m ta kapab di se fini pou bandi ame yo o nivo di departeman de l'Artibonite paske y ap oblije retranche nan baz yo e se pral yon veritab gè d'usure. Epi sa w tande a la, pwoblèm pou bandi yo, bwa kale wi antouka. Men jis avan kite m di w, ou menm ki nan peyi Lafrans, Kanada e Etazini, ou kapab toujou telechaje aplikasyon Sendwave lan pou w voye lajan bay fanmi w nan peyi Dayiti. Ou konnen l byen, imedyatman ou voye yon transfè pou la premyè fwa sou app la bay yon moun ki nan peyi Dayiti, moun sa la ap resevwa 15 dola ameriken anplis sou lajan w ap voye ba li a. Pa bliye moun ki nan peyi Dayiti an, li kapab resevwa lajan sa a sou Unitransfer, MonCash Elaji e sou kont an bank li an dola nan Unibank. Ale nan mesaj ou wè ki epengle an, fè kout klik lan epi w ap telechaje aplikasyon Sendwave lan, w ap voye lajan rapid nan peyi Dayiti e moun ki ap resevwa pou la premyè fwa, l ap jwenn yon ti kichòy anplis. Genyen briganday o nivo de Sen Mak. Gen yon zòn ki rele Piyon nan Sen Mak, anpil moun rele zòn sa Giyon tou. Ebyen fò n di ke gen anpil bal k ap chante nan blòk sila a. Lè nou al mennen ankèt pou n konnen kisa k ap pase ojis paske depi byen bonè jounen 27 me 2026 la gen bal ki ap chante, gwo detonasyon nan zòn sila a. Ebyen. Mòn Loran sou charèt, se la a batay la ye. Ebyen se nan kad yon konfli teryen. Mezanmi bagay la vrèman difisil pou moun ki ap viv nan zòn sila a. Se gwo zam k ap chante, anpil sitwayen ki nan blòk sa a mande otorite yo pou kapab fè yon pase gade pou wè kòman sitiyasyon an ye nan nan blòk sila puiske bagay yo vrèman difisil. E toujou dans le département de l'Artibonite, gen fiksasyon sou baz Gran Grif nan Savyen, gen fiksasyon sou Kokorat 100 Ras, antretan bandi yo menm y ap chache kreye divèsyon lè yo ap chache atake plizyè lòt zòn. Enfòmasyon m ap ba nou an vrak, genyen Fernando bandi Kokorat 100 Ras ki te pran katouch anba men fòs lòd yo, li mouri. Antouka, 2 bon bandi Mapou tonbe jounen 26 me 2026 lan, ki se Ricardo ansanm avèk Fernando. Se konsa enfòmasyon sa li menm l ap sikile sou rezo a. 2 pami gwo gang kokorat 100 ras yo ki te pran pastè a pran direksyon Bawon Lakwa. Ok, donk 2 nèg sa yo menm, apèl nominal ap fèt, yo pap kapab reponn. Se moun ki pral reponn absan nan plas moun sa yo. Tout moun ki rete tou pre pon Pivè, fòk ou trè pridan, toujou selon enfòmasyon yo, paske rivyè a ap desann ak raj. Se pa ti dlo piti. Donk se toujou dans le département de l'Artibonite. Moun Sen Michèl, sa son mesaj pou moun ki ap viv nan blòk sila, pa chita gade, pare nou pou n kontre kare kriminèl yo k ap kouri sove tèt yo. Moun Gonayiv, DDA, lapolis nan site a kadriye vil Gonayiv kont tout gang kriminèl, sa vle di nan direksyon ke nèg sa yo ka pase. Toujou daprè enfòmasyon sa yo, kriminèl Savyen yo pèdi divès sòlda yo ta genyen nan baz Kokorat 100 Ras. Anpil kriminèl tonbe nan tou 2 baz sa yo. N ap mande otorite yo ki yo menm nan depatman an pou rapousib avèk operasyon sila yo, fòk gwoup gang sa yo elimine. Yo pa gen dwa ap viv sou moun toujou. Sa se divès enfòmasyon. Epi gen yon SOS la a, se pou moun Atyevo ak Pousan. Genyen nan kriminèl kokorat 100 ras yo ki al kache nan lokalite Atyevo ak Pousan. Yon zòn ki rele Pousan, tèt chaje. N ap mande moun zòn sa yo idantifye tout moun pou n kapab pran move grenn yo, pa kite yo vin fòme baz lakay nou, mache pran yo ak tout sa nou genyen. Se enfòmasyon wi k ap tonbe, enfòmasyon yo ap tonbe a la minit nan moman n ap anrejistre emisyon sila. Genyen yon mesaj la ki parèt kòm yon denonsyasyon. Mesaj la di gen bagay ki pase nan tchèk Betran ki vrèman mal kote nèg kowalisyon yo arive pran 2 sak diri yon ti malere k ap fè yon ti trafik lè mèt diri a al kay lameri daprè sa li rapòte nou ebyen mepri rele mesye a li mande kot diri a ti mesye yo fè l konnen diri a vann pou nèg yo ka sal imaj sitwayen an pou fè konnen yo jwenn 2 bokit bal nan diri an. Kote bal sa te ye? Kiyès bal sa al jwenn? Si mepri pa konn nèg yo. N ap mande ak tout otorite, ak tout nèg konpetan ki nan lit sa, fè nèg yo bay malere a afè l silvouplè paske li gen timoun malad pou ka li pa pi grav silvouplè fè tout swivi sa yo se yon wont li ye bagay sal sa fòk nou kanpe ladann donk enfòmasyon yo anpil sou depatman latibonit egzaksyon ap fèt bandi ap pran bwa sitiyasyon an vrèman konplike o nivo di depatman de latibonit fò n di ke elikoptè a fè yon pase vizite ankò. Gen yon vizit ki fèt la a sou tèt baz Savyen e nèg yo konnen kisa elikoptè a peze, se sa k fè ebyen anpil nan nèg sa yo gentan jete yo paske yo konnen si elikoptè a kòmanse mete bal pou jenn gason ebyen bagay la kapab parèt difisil. Antouka gen anpil moun ki ap viv nan depatman Latibonit ki mande lapolis pou kapab ba li volim, fiksasyon sou gang kokorat 100 ras, fiksasyon sou gang nan Savyen e pa kite yo pran souf kèlkeswa kote gangstè ki fè pati gwoup sila yo ta retranche ebyen li evidan pou ke lapolis li menm li kontinye al chache mesye sa yo kèlkeswa kote yo ye paske fòk moun Latibonit kapab respire. Vyolans ame nan peyi Dayiti, CNDDR li vle antre nan lojik la nan batay kont anwolman timoun yo nan gang. Commission Nationale Désarmement, Démantèlement ak Réinsertion òganize le mardi 26 me 2026 yon joune refleksyon sou prevansyon ak reyensèsyon timoun, jèn ki parèt vilnerab, ekspoze ak risk anwolman nan gwoup ame yo. Plase sou wo patwonaj Primati, rankont sila reyini reprezantan gouvèneman tranzisyon an, patnè entènasyonal yo ak plizyè òganizasyon ki angaje nan pwoteksyon anfans epi tou reyensèsyon sosyal. Nan kad inisyativ sila, CNDDR, li menm vle mobilize otorite yo ak aktè yo ki konsène sou sitiyasyon minè ki enplike ou menase pa gwoup ame, kote enfliyans sa a kontinye etann nan plizyè rejyon nan peyi an. Diskisyon yo te chita sou mekanism prevansyon, anwolman jèn sa yo epi tou dispozitif akonpanyman pou timoun, adolesan ki swete kite milye vyolan sila. Li menm ki te pran lapawòl pandan aktivite sila, kowòdonatris CNDDR la ki se Guerda Prévilon, li fè kwè ke prevansyon ak reyensèsyon se priyorite manda li. E li di ke Plizyè etid ki mennen pa enstitisyon nasyonal kou entènasyonal, li montre yon fòt prezans timoun ak jèn ki sòti nan milye prekè nan mitan gwoup ame yo, sitou nan 400 Mawozo. CNDDR estime tou bès to skolarizasyon notamman antre primati e sikl fondamantal ak segondè, li montre vilnerabilite jèn yo, ensekirite, difikilte ekonomik, mank ankadreman sosyal, ekspoze timoun sa yo pi mal toujou. Patisipan yo abòde koz sosyal, ekonomik ki favorize enplikasyon minè nan gwoup ame, wòl fanmi ak enstitisyon piblik yo, epi tou enpòtans spò ak lakilti epi fòmasyon pwofesyonèl nan pwosesis reyentegrasyon sila. Divès atelye travay pèmèt yo evalye dispozitif ki egziste pou kapab fè plizyè rekòmandasyon an matyè de prevansyon, prizanchaj psikososyal epi tou entegrasyon kominotè jèn sila yo ki demobilize. Nan kad jounen sila, CNDDR anonse kreyasyon yon komisyon spesyalize nan prevansyon ak reyensèsyon. Estrikti sila l ap konplete sou komisyon sou dezarmeman, demantèlman mizanplas nan kòmansman mwa me. Kreye pa dekrè ministeryèl an fevriye dènye, CNDDR vle devlope aksyon dirab an favè timoun ak jèn ki afekte pa vyolans ame. Plizyè sant edikasyon non fòmèl ak sant tranzit ta dwe mete sou pye yon mannyè pou kapab akonpanye timoun sa yo. Fas ak degradasyon klima sekiritè ak ogmantasyon kantite jèn ki ekspoze ak rezo kriminèl, otorite yo ak òganizasyon patenè yo konsidere prevansyon ak reyensèsyon kòm levye esansyèl pou kapab frennen rekritman timoun yo e favorize sòti yo nan zafè gang nan peyi Dayiti. N ap rapousib avèk enfòmasyon yo, sa se revandikasyon SPNH 17. Li voye jete ajisteman salaryal e reklame yon wos de 100 pousan. Tèt chaje. Sendika Lapolis Nasyonal Dayiti SPNH 17 li denonse madi 26 me 2026 lan pwojè ajisteman salaryal ki anvizaje pa otorite ayisyèn yo an favè polisye yo, ansenyan ak enfimyè yo. Sendika kalifye mezi sila de ajisteman wonte e reklame yon ogmantasyon 100 pou 100 salè pou polisye yo. Nan yon nòt li rann piblik madi, SPNH 17 fè konnen Otorite yo prevwa yon wos 9 mil goud pou polisye yo aprè plis pase 10 an san veritab revalorizasyon salaryal. Sendika a voye jete ogmantasyon sila a ki parèt ensifizant fas ak enflasyon epi tou depresyasyon goud la ak lavi chè k ap monte bwa. SPNH 17 raple an 2016 dola ameriken an li te chanje pou 63 goud. Jounen jodi a la, 132 goud e plis. Daprè sendika a, sitiyasyon sila li redui pouvwa dacha polisye yo. Sendika a evoke tou difikilte ajan lapolis nasyonal yo ap konfwonte. Li denonse divès komisarya ki nan move zeta, mank ekipman adekwa epi tou kondisyon lavi prekè plizyè polisye. SPNH 17 kritike tou privilèj yo bay ak sèten wo grade. Gwo otorite nan Leta. Li estime ke diferans sila, diferans tretman sa, alimante yon santiman enjistis nan mitan fòs lòd yo. Sendika a mande Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la epi tou otorite santral yo pou kapab rewè pozisyon sila. Li reklame yon ogmantasyon 100 pou 100 salè pou polisye yo epi tou pèsonèl administratif pnh la. Anfen, selon SPNH 17, pi bon kondisyon lavi nesesè pou garanti dinyite ajan yo epi tou ranfòse efikasite enstitisyon polisyè la. Nou pral fè yon ti jimnastik nan kad emisyon sila, piske nou konnen pral genyen 36 èm pwomosyon lapolis ki pral sòti, alò ke 35 èm nan gentan sòti, 36 èm nan ap prepare pou kapab sòti. Donk dan 4 mwa, gen yon nouvèl pwomosyon lapolis. Pwomosyon ap sòti tankou djondjon nan lapolis, ensekirite a li menm li entansifye atravè peyi a, atravè sètèn rejyon, atravè kapital la, donk nou ta kapab di lapolis ap pozitive yon kote, epi bandi yo menm y ap pozitive yon lòt kote. Kounye a la, si n balanse ekwasyon an pou n di lapolis ap pozitive yon kote, bandi yo ap pozitive, èske la nou pa deja tonbe sou yon fòmil e kote nou pap ka jwenn rezolisyon ekwasyon sila? Paske si lapolis est en train de positiver, sètadi pwoblèm ensekirite a, li ta sou wout pou l rezoud menm a mwatye. E si bandi yo ap pozitive, sètadi, ebyen, lapolis li menm, se kòmsi l pap fè anyen ki serye. Donk ofinal nou kapab di tèt nou, si lapolis li menm l ap mete pwomosyon deyò, bandi ap frape sou plan sekirite, e sa ta vle di an kèlke sòt ke sa pa sèvi a gran choz, se jis pou ranfòse efektif lapolis, men pou le moman, batay kont ensekirite a, li pa vize sa antouka. Alò, èske genyen volonte tou pou ta kapab mete kèk pwomosyon deyò nan lame a, paske dan 4, 5 mwa, yo te kapab ba nou yon ti pwomosyon nan lame a tou, men gen lè nou poko gen lòd pou nou mete moun deyò o nivo de lame Dayiti ki ta kapab jere bagay la pi byen. N ap fè yon kout pye nan plèn nan pou kwè la, patikilyèman nan zòn But Bwaye, kote ke lapolis anonse prezans li nan blòk sila a pou kapab pase a laksyon kont bandi ame yo. Donk lapolis ranfòse prezans li nan But Bwaye aprè plizyè jou operasyon. Lapolis Nasyonal Dayiti par le biais de direksyon kominikasyon li, DICOP, anonse ranfòsman prezans li nan But Bwaye, Laplèn aprè plizyè jou operasyon ki mennen kont gang ki aktif nan zòn sila. Nan yon kominike ki pibliye le mardi 26 me 2026, enstitisyon polisyè la fè konnen li reyisi debloke wout But Bwaye alaswit entèvansyon ki reyalize nan plizyè sektè estratejik. Lapolis Nasyonal Dayiti presize ke inite yo deplwaye yon mannyè pou kapab anpeche gwoup ame reyenstale barikad oubyen repran kontwòl prensipal aks woutye sa yo. Selon lapolis, gang yo te plase gwo obstak la sou wout lan pou ralanti avanse fòs lòd yo epi tou konplike deplasman ajan ki angaje nan kad operasyon sila. Malgre difikilte sa yo, otorite yo fè konnen yo rapousib entèvansyon yo pou kapab repran kontwòl plizyè zòn sansib Laplèn. Kominike a soulinye deblokaj wout sila a tankou yon etap enpòtan nan ranfòsman prezans lapolis nan Kazo, Kwadèmisyon, But Bwaye, sektè ki regilyèman touche pa vyolans ame epi tou aktivite kriminèl. Atravè operasyon sila, Lapolis Nasyonal Dayiti reyafime volonte li pou kapab rapousib aksyon ki vize demantle baz gwoup ame ki opere nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens. Enstitisyon an anonse tou entansyon li pou entansifye prezans li nan zòn estratejik, yon mannyè pou limite deplasman gwoup kriminèl sa yo e fasilite bon jan sikilasyon pou sitwayen yo. Anons sa a rive nan yon kontèks sekiritè toujou tandi nan plizyè katye Laplèn, malgre operasyon ki mennen nan dènye mwa sa yo pa fòs lòd yo. Gen yon zen la a, m santi zen an rive lwen. E l ap rive pi lwen toujou paske chak moun ap pran kan yo. E li pral mande kòmsi moun k ap plenyen pou dosye ensekirite, bandi k ap kraze brize agòch adwat, w ap oblije antre nan yon lojik alyans konjonktirèl. Ou oblije. E sa pral mande tou pou gen sa n ta kapab rele yon tèt ansanm pa bò kote nèg ki nan mikwo yo. Paske jounen jodi a la, si pa egzanp, ou kanpe anfas tèl moun, pa rikochè, ou se alye enmi li an. Duel la se Krisla, Rudy Sanon. Krisla ki di l ap chache Rudy Sanon, e Rudy Sanon di li la a. Men l nan Pòtoprens la a, anba bouch yo a, si yo kapab ya vin chache l. M pral konprann rapid vit poukisa Rudy Sanon li nan obsesyon yon nèg tankou Krisla. Anpil fwa, lè yon nèg gen zam nan men l, li kòmande yon santèn, plizyè santèn jenn gason, Li konpare tèt li ak yon prezidan de la repiblik k ap dirije yon peyi. Li konpare tèt li ak tout lòt lidè nan mond lan paske li nan yon peyi kote ke pasivite otorite yo tèlman rive lwen. Donk li menm, chèf li a vin valid, li ofisyèl. O pwen ke li tèlman ofisyèl, w ap vin wè nan komin kote li ye a, prèske pa gen chèf la, pa gen otorite, se li menm ki fè e defè. Se li ki sèl otorite. Donk, yon nèg ki gen yon pouvwa kazi absoli nan sitiyasyon n ap viv la nan peyi Dayiti, moun pa ta sipoze ap ranse avè l. Poutan, gen yon nèg la ki li menm dèyè mikwo l, l ap frape nèg yo lè lide l di l. Nenpòt lè nèg yo fè yon bagay ki pa bon, ebyen li menm li pase alaksyon, li frape. E sa k pral fè Krisla pi mal, m ap pale de Krisla ak Roody. Lè Krisla wè l gen tout pouvwa sa epi gon nèg kap takinen l li paka rive sou nèg la. Bagay sa ka fè Krisla touye tèt li wi timoun. Mph. Donk kounya la Krisla vin antre nan yon lojik fristrasyon pou kapab degaje fristrasyon sa li oblije lache yon pawòl se kòmsi w annafè ak yon moun ki bèg epi moun nan paka di pawòl la. Epi son kou l voye sou w pou l ka di pawòl la. Donk, sa k te sou kè Krisla yo, l oblije di li. Epi pou l ka degaje fristrasyon an, m panse se yon fristrasyon k degaje. Men gon bagay Krisla di, li gen anpil lane l ap batay. Batay li ak yon nèg p ap janm fini. Menm jan Krisla di sa tou, gon pakèt moun k ap di sa pou Krisla. Moun sa yo menm y ap di l diskrètman. Y ap di, pa gen pwoblèm, m ap gade pou m wè kòman Krisla ap fini. Paske m konn ap gade yon seri de kòmantè. Gen moun ki di la, Yo pa konn kote yon vye maladi ta sòti pou l tonbe sou nèg sa yo. Ou pa konprann non. Donk, pandan Krisla li menm, li swete kwaze a Roody pou l jije Roody, men gen yon pakèt lòt moun k ap priye akote pou Krisla pou di, kote yon ti maladi ta sòti pou bay moun jistis yo avèk moun sa yo. Se konsa bagay la ye la wi. Tèt chaje wi. Sanble Krisla plis pè lanmò ke Roody. Wè, sanble Krisla plis pè lanmò ke Roody Sanon paske lè w lè ou pwofere jan de menas sa yo a lega de yon moun, epi lè w gade w wè moun nan li ridikilize w pa rapò ak menas ou a, sa pa vle di gran choz. Petèt ke pou anpil moun k ap pale, fòk te genyen mesye sa a la pou te kapab antre nan 5 mèt 50 yon seri de moun nan peyi a. Men gen anpil lòt ki poze kesyon pou di, Dèfwa e nan filè a Roody antre wi. Li tèlman antre l antre a fòs. E sa fè mal. Antouka jiska prezan Rudy Sanon kontinye ap domine chèf gang Krisla. Youn nan garanti m genyen pitit mwen pap soufri. M pa gen pitit ki pral mouri grangou e si m tonbe m mouri. Sa vle di donk e Krisla pwoblèm lanmò a m regle l deja. E ou pa bezwen bay tèt ou oken pwoblèm pou mwen. E son asasen w ye, m konnen sa asasen w ye, m ap viv Ayiti, m pa m pa pè anyen. E lè m di m pa pè anyen, m pa pè anyen. Maten an pandan m leve, m ap gade telefòn mwen, moun ki ekri mwen, moun m ap gade, m toujou gade YouTube avèk Facebook, paske mwen m pa sou TikTok. Epi mwen jwenn Krisla ekri m. Li te prèske minui, bon lè sa mwen m ap dòmi. Ou mèt mete l sou kadran an, Krisla ekri m. Bon m fè l repons. Ase, e, men nimewo telefòn nan, e 36 51 17 14. Sa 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 m fè, m voye l ba yon zanmi m pou m di l tcheke nimewo telefòn sa pou mwen. Epi efektivman, li di mwen telefòn nan ekri. Gon bagay ki make Egzòd 14 vèsè 14, m a montre nou sa talè. Epi lè m antre anndan li, mwen wè, e, lè moun nan antre anndan l, m voye l gade mwen, moun nan di m wi, se telefòn Krisla. E misye ekri m, nou wè li, 11 è 4. Li ekri m, li di m, sa k ap fèt Roody, pran pòz ou gen kran, m ap chache w avèk balèn. Se Krisla. Moute pou m ba, moute repons mwen, li voye videyo sa ban mwen. Li voye videyo sa ban mwen, ki make chèf gang Roody, epi men repons pa m. E misye pa reponn men m ba misye repons mwen. Ou konn ki kote mwen ye, ou p ap chèche m vre. Se repons sa ke m bay misye. E m reponn misye a 4 è 11 di maten, paske m te leve a 3 zè, e nan lè m vin ap gade WhatsApp mwen, epi m wè misye te ekri m. M te panse se nenpòt ki moun ki te ka ekri a, men lè m fè gade telefòn nan pou mwen, tele, e gon bagay ki make Egzòd 14 vèsè 14, m pa voye l ba ou, Salomon? Ya. Lè m antre anndan telefòn nan, m wè Egzòd 14 vèsè 14, nimewo telefòn nan, epi m voye l ba yon zanmi mwen, e misye antre anndan l li menm, paske misye se espesyalis li ye nan bagay sa yo, li di m efektivman se telefòn Krisla. Non sèlman l lokalize telefòn nan, epi li jwenn pa anndan ekri Krisla. Misye di m wi se telefòn Krisla. Bon, Krisla m nan lari a chak jou, e m pa janm lan kache. Moun pa konn kache pou lanmò. Apa m egziste. Sof ke pwoblèm ou se paske m ap atake jounalis ki zanmi w. Ou pa gen lòt pwoblèm non. Gen de jounalis k ap fè biznis avè w. E se ou menm ki inisyatè depi lè retire retire sponsor m la. Paske jisteman m te gen pwoblèm avèk yon zanmi w. Ou mèt retire bagay sa yo wi. Paske m te genyen pwoblèm avèk yon zanmi jounalis ou, epi nou te atake mwen. Mesye, si m te pè, m pa t ap ann Ayiti. M gen mwayen m al viv Etazini, m gen mwayen m al viv an Frans. Si se ann Ewòp m vle al viv, m gen mwayen m al viv an Frans. M chwazi ret la. Men m fè sa k esansyèl la, yo di bèt ki gen ke pa janbe dife, m retire madanm mwen la avèk pitit mwen. Paske yo menm, yo pa t mande m antre nan sa m ye a, m pwoteje yo. Men w ap fè chen m kankou yon balèn, se nan Pòtoprens mwen ye. Gon jou, gon jou w ap jwenn mwen. Paske m pa kache anndan kanapevè. M tout kote. Ala gon jou w ap, jou k pa pou mwen an, w ap jwenn mwen. Kòm ou di sa avèk balèn w ap chache m. Bon, si w ka wè m tou. Paske w k ap chache m epi se mwen m toujou nan lari a. Ou k ap chache m ou poko jwenn mwen. Sof ke nou pral avèk kadav la. M pa gen okenn vakabon lan Pòtoprens m pral devan l vivan. Nou pral a kadav mwen, pa avè m. Paske m pa pè nou. Egal la ti e m pa al pot plent nan dcpj. Bagay nèg ap pot plent di lavi m sou kont entèl. Bon, lavi m pa ta ka lanmò, on ti vakabon ye. Pou lavi m ta lanmò. M pa genyen. M pa pral pran moun k ap di lavi ou di la, ou wè Louko di l ap pran zonbi, ou wè m vini m jwenn kolangèt manman l. Krisla menm kolangèt manman an pou ou tou. Alò k ap chache m tankou balèn nan. Menm langèt manman louko a m metel pou ou tou. Paske m pa fè pati de moun ki pè nou. E pa gen moun ki ka enpeche m pale. Kounye a moun ki gen moun ki gen konprann, moun ki gen lespri na na konprann ke jounalis an Ayiti yon pakèt nan yo se zenglendo. Yo nan gwo konivans avèk gang. Paske semèn sa yo se avèk jounalis m nan kont. E men nou wè gon chèf bandi k ap fè divèsyon pou yo. Ki sèjousi li avan se Babekyou ki te konn ap atake m avan. M pa t janm te konn okipe Babekyou li menm paske m konn Babekyou se ranse l t ap ranse. M pa t janm te konn okipe l. Men Krisla, m pa konnen w paske Babekyou m te konn pale avè l li menm. Men ou menm, m pa konnen w. E sa vle di donk m pran w trè o serye. Men m pa t janm pran Babekyou o serye. Men ou menm m pran w trè o serye. W ap chache m tankou balenn, gon lè w ap jwenn balenn nan. Gon lè w ap jwenn balenn nan. E balenn nan pa pè w. Li mesaj sa pa pou ou sèlman non, li pou tout nèg k ap fè gang an Ayiti. M pa pè nou. Nèg k ap di nan kanapevè m kache m pa m soti yo. Gon ekip moun sou Dèlma, lan Petyonvil, sou Bwa Vèna, mande yo si yo pa konn wè m nan lari. Sou Lali, m tout kote. Sof ke kounye a m pa gen baz. Gon lè m te konn fè baz mwen El Rancho, m vin remake ke lè m anndan an gen nèg k ap fè foto m an kachèt pou yo voye bay moun, m pa al la ankò. E baz m pa gen. Men apre sa m mache nan Pòtoprens monchè. Kounye a w panse ou menm ka fè m pa mache? Ou twò piti monchè. Ou twò piti. Ou gon gwo avantaj. Dimitri Herard e nèg Kanapevè l ye. Dimitri ak lakay ou e nèg Kanapevè l ye. Misye konn Kanapevè byen, tout fanmi l Kanapevè. Fanmi Dimitri Herard yo Sent Mari y abite. Misye se lakay ou l kache. Misye pa kache non. Paske chak aprè midi, misye al fè spò. Sou moto 3 wou, misye pa kache. E fè Dimitri a esplike w ki jan Kanapevè fèt epi pou w wè si w a vin chèche m. Men pa voye moun non, ou k pou vini wi. E pa moun pou mete chèche m non, se ou menm. Ou menm ki pou vin chèche m. E pa sòlda pou voye vin chèche m. E Nèg yo fache paske nèg yo pa panse m te ka antre fon anndan yo konsa, ou konprann? M pa pale de Krisla non. Krisla se yon gang koni, tout moun konn Krisla e se gang li ye, li pa gang an kachèt. Men e nèg ki asosye l yo pa konnen m t ap jwenn otan de bagay sou yo. Epi nèg yo ap fè, nèg yo ap fè divèsyon. Men nou menm nou pa pran nan divèsyon. Ou konprann? Epi m fini wi, m pa konn abitye pale de ou, m pa bezwen pale de ou. Mwen menm lè nouvèl vini, m bay nouvèl, tankou avan yè. Mwen di ke yo kidnape moun Kafou epi yo mennen moun yo labank al pran kòb. Ou te plede ou di se pa vre. Avan yè m montre w imaj la. Nèg a gwo zam anndan bank Kafou mete moun yo devan kès pou al pran kòb la bay. Osi senp ke sa. Ou wè sa yo m ap toujou fè yo. Depi m jwenn yo m ap toujou denonse. Pa gen nèg ki ka enpeche m fè sa yo. Pesonn! E la presyon lan p ap pran sou mwen. Ou twonpe w. Ou twonpe w de moun. E si m te pè nou, m t ap chita a madanm mwen a pitit mwen Kanada, epi m ap frape nou a distans, kote m konnen nou pa ka vini. Et voilà, merci la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi Pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail, puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!